Jeffrey pral fè manje pou nou. Guys, kijan nou ye guys? Jodi a nou prale nan nou pral soti pou nou al fè makèt paske Eris manje tout bagay nan kay la. So, nou bezwen new bagay pou nou, pou ji, snack. Kounye a Eris, depi Eris bezwen ti bagay pou manje yon ti chips, bagay sa yo, ou wè l ale nan kabinet yo, li ouvri l konnen kote chips yo ye. Jodi a l ale nan kabinet la, tout chips yo fini, li di snack, lè l ale li pa wè anyen. Bon, Eris fache menm. So, fò nou al achte snacks pou Eris ka manje. So, n ap pral head nan store yo pou nou achte bagay pou nou fè manje tou. Ase, sa nou bezwen, nou bezwen kisa? Nou bezwen pen, bagay sa yo? Yeah, anpil bagay nou bezwen. Nou bezwen, ou gen lis la? Yeah. Yeah, nou gon gwo lis la, nou pral fè manje. Bon, nou pa fè manje jodi a, paske fò nou achte manje deyò, paske nou deja twò grangou pou nou al fè manje. So, ann al avè nou anba. Huh? This weekend? This weekend, n ap fè bagay yo? Yeah. Ok then. Ebyen, ann ale pou n achte bagay yo. Epi n ap tou ale nan store pou nou achte bagay blad yo pou nou ka fè challenge lan next vlog la. Ok. Yeah, so. Epi nou gon challenge vlog k ap vini la, bèl bagay nèt apre sa. So, bat Jeff. Ou p ap ka janm bat mwen, paske mwen, depi m fè yon challenge, mwen se lajan m bezwen a challenge la. M pa bezwen, M pral bat Jeff. M pa bezwen fè challenge pou sèl challenge. Ou konprann? Fò se lajan pou parye, pou m ka pran kòb la, pou m al achte pi plis bagay, pou m al shopping. Ok, ann ale. Eris, ou ready? Eris gentan gen ti valiz. Ann ale. Ok, let's go. Jeffrey pral fè manje pou nou. Konnen yon gwo chèf m ye. Jeffrey pral fè manje pou mwen. So, nou pral nan makèt la pou Jeff achte bagay li pou l fè manje pou mwen avèk Eris. Manje ap byen bon. Yeah. L ap bon. E chicken wings. Maybe chicken wings. Maybe chicken wings. But that's a lot of food. Oh, but fò nou manje pou nou, pou jis vant nou, nou pa ka vire bagay sa, nou just chita nan dòmi. Maybe nou ta fè manje, nou al manje nan yon pak. Yeah, nou ka fè sa. Yeah, nou ka fè sa. Kite nan hot box. Yeah. Gade tout diaper Eris yo. Diaper. Yeah. Fò gen extra diaper. Wè lè w sot a timoun sa. Fò gen extra diaper. Paske timoun yo gen lè yo vle use bathroom, all kinds of stuff, fò chanje, yo pa ka tann pou lè rive lakay. So, fò toujou gen yon bag full of bagay pou pote pou timoun yo. Ok guys, so mwen nan pen nan kounya la, m ap tann pou yo rele nou paske yo pa fin gen diri, diri yo genyen an, yo di fò n tann 4 minit anvan pou yo ka ban nou diri a. So, m achte 2 plat diri pou mwen, pou Jeff avèk yon small plat ti bebe pou Aris, so Aris ap gen youn. So yo di n 4 minit, so m ap tann li anvan, m ap tann li pou yo rele non m. Apre sa, m ap ka pran pou nou manje. Koz m tèlman grangou, fò nou manje anvan n ale nan makèt la, ok? So, n ap fè sa. Diferan plas pou diferan bagay. We got tortilla. Good job. Vlog. Back. Welcome back to my channel. We got tortilla. Ah, good job. Yes, good job. Are you hungry? So, nou sot pran manje a anndan. Nou prepare pou nou manje. Aries gentan vin moute devan pou l manje. Genlè l grangou tou menm jan avè nou, but Li gentan te moute orange, kisa l ye? Apple juice la pou l bwè, yeah. So, genlè Aries gentan detache, li gentan moute, li gentan retire chalimo an, wi. Yeah, li retire, mwen gen l nan men. Yeah, and men ti box a Aries, let me see, it's upside down, men ti box panda a Aries, ak manje l. Epi men box sa e pou nou. Nou, si nou guys gade vlog nou deja, ou deja konnen sa k anndan sa. Ou deja konnen se yon bon diri ki andedan sa. Ban m moutre nou ankò pou moun ki fenk vini, ki pa janm wè deja. Se sa nou manje. Steak with rice nan Panda. Bon bagay. Depi w vini la, yo deja konnen se sa n ap manje. But m sitèlman grangou la, usually m t ap moutre nou jan m ap manje, but m ay devore manje a. M grangou twòp, so fò nou kanpe kamera la, lè m fin devore manje a, then m a retounen back. Yeah, you guys, so n ap pral manje, 'cause nou tèlman grangou, so n ap manje anvan n ale nan makèt la. Lè nou tounen back, ni mwen, ni Aries, ni Jeffrey ap degwosè. Men gwosè n ap ye. Si tèlman nou manje. Si tèlman nou manje tout manje a, you guys. N ap gonfle. M ap gonfle. Yeah. M degwosè. Ok, so, ann manje. Ann manje. Hey, somebody got a J I can light this bitch? Gwo boutèy la. Yeah, this one, icy vent. So n ap pran sa. Lwil masketi, lwil rosemary sa, ke mwen itilize nan cheve m, so nou achte sa. And then sa pou Aries, pomad pou cheve Aries. But Aries itilize sa tou nan menm cheve l, but mwen itilize sa pou m ka fè l krèm pou li. Pwodui m bezwen se sa. Mwen achte sa, 'cause sa santi bon. But m pran sant sa, m wè sa gon bon ti sant. Jeffrey, santi sa bon. Aries, be careful. Hold on, I'm Yeah. I don't know, m pi renmen sa pase sa. Pwoblèm m genyen, m tèlman renmen bagay vanilla. Tout bagay m genyen fò l vanilla. M bezwen sispann sa. E pa sispann sa non, m bezwen yon nouvo sant. Ban m santi, kiyès la? This one. Epi menm m pa twò renmen. M ap pede fè Jeffrey santi sa, paske l pa peye atansyon, m ap pede fè l santi l pou nou ka achte l. But chak tan m fè l santi l, li di li pa renmen l. But m vrèman renmen l. But I guess m ap just achte sa pou mwen, m ap achte sa nou konn achte a, paske l renmen vanilla m konn plis la, so I guess m ap just pran sa pou mwen, and then sa pou li. Aries jwenn yon boul Aries bwè. Pandan n ap pase la, li tonbe kriye. Li fè m gede de Aries sa lè li vini la, li vin pran yonn nan boul sa yo. Kounya boul pou benyen, l pa menm konn sa pou fè boul la. Yeah. Aries, you want this one? Ou vle? Ou vle sa? Kounya, tout kote nou pase kounya, Aries se rale bagay, pran yo, li panse, epi pou nou peye pou yo. You like it? M kwè nou prèske fin achte tout sa nou gen pou n achte yo. M pa kwè n ap achte anyen la ankò. So, I think nou fini, nou pral lakay? Yeah, nou pral lakay. Maybe nou ka achte yon banana, bagay sa yo, but after that, lakay li ye. Ou konnen bagay lekòl lakay legliz. Let's go. Look, she's yay! That's Aries' favorite snack. your 5'9" brown eyes. Aries jwenn sereyal li renmen. Nou pa bezwen strawberry? Wi, nou bezwen strawberry. Nou bezwen strawberry sa. Aries, get a strawberry. Get a strawberry. Get strawberry. Get it. Get the strawberry. You wanna get the strawberry? Yeah, get the strawberry. She needs space. Nah, she's trying to get a cookie. I'm gonna just grab this one. Okay. They look healthy. Why not? You want that? You want? Okay, guys, nou ready pou nou ale lakay. Nou fin fè shopping nan. Ann al peye pou nou ale lakay. Again, Aries, men kijan Aries ap fini avèk tout ti mayo m gen. Oh, I guess you gotta put like five each. 1, 2, 3, 4, 5. So four. Yeah. Aries, no, you gotta sit. You gotta sit, Aries. I want to use it, baby. Ok guys, so nou sot shopping. M pa sonje kote m te pake la. Ou pa sonje? Oh, ok, m wè do machin nan. Ok. Nou just mache tou dwat la la. N ap ka wè. Ok. Order pickup. Order pickup. Anpil bagay nou pa t jwenn anndan Target la tou, non, but Bon, tomorrow, sa nou pa jwenn jodi a, demen si Dye vle n ap achte. Yeah, n ap achte tomorrow. Men sa pou chante pou nou. Ah. Èske baba m? Hein? ABC? What are you saying? Aries is singing. Yay! Good job! She said, "Nah, I know my ABC." Yeah. Guys, nou fèk tounen back soti nan makèt la, nou vini avèk tout bagay ke nou te achte. Nou te pase achte bagay yo pou nou fè challenge la. So challenge la, n ap pral fè challenge la apre videyo sa. M kwè challenge videyo a ap pral nan next week video. So n ap pral rekòde sa pou nou. Lè sa n ap wè ki challenge n ap fè. And don't worry paske m ap pral bat Jeffrey pou premye challenge 2026 la. M deja pare pou Yeah, right. bat Jeffrey. Yeah, Paske right. 2026 la, sèl sa n ap fè, ane sa, se pran lajan Jeffrey pou n fè afè pa nou. Ok? So, se sa n ap pral fè. And m pa janm pèdi yon challenge nan vi m, non. Tout challenge yo ane pase ou te pèdi. Non, lòt. Ou te cheat. Non, m pa, kamera ki te fè sa. Kamera ki te fè sa, dènye challenge ou te fè, tout bagay yo dwat. An desanm avèk koton an, li fè m fèmen je m epi tou li pran tout koton an, li mete nan bagay li. Non, kamera, sa se bagay kamera ki te fè sa, e pa vre. Jeffrey is a cheater, you guys. M te genyen. Anyways, pa okipe nou. Kou lòt challenge la kòmanse, m ap make sure m mete diferan kamera pou m ka wè lè vòlè ap vòlè. Paske misye gon mòd ap vòlè challenge yo nan men. Non, sa w ap wè tout bagay epi m ap still bat ou. W ap still bat mwen? No, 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 no. No, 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 no. E mwen k pral bat challenge. Yeah. But yeah, you guys, so, mèsi paske ou te pase ti jounen jodi a avè nou. Pa bliye pou like, pa bliye pou comment, pa bliye pou share. Epi, make sure you turn on post notification nou on, paske chak vandredi, n ap poste a 6 è. 6 è, 6 è PM. Ok, guys, so, n ap wè ankò nan lòt video. Peace.